Bonswa, bonswa. Sa va depann nan ki peyi ke w pral gade ti videyo sa ou a ki lè ke w pral gade l. E yon moun ki bliye non m, se Salomon. Papa konsèy la. Pa bliye, bi videyo sa se sispann envesti nan siksè moun. Yeah. Avan tou, pa bliye ban m love la, abòne e pataje. Epi pous ble. Brèf, te di w deja, bi videyo a se sispann envesti nan siksè moun. Gen anpil moun, anpil Ayisyen parèy mwen yo, ki pran plezi yo, y ap envesti nan siksè moun, epi pandansetan yo menm yo pa janm fè siksè. Fò w bay pòt pou yo envesti nan siksè w tou. Èske w pa wè moun ke ou konn ap pale mal la, li vin pi bon pase w? Ou se youn pami moun ki pèmèt moun sa fè siksè. Èske w pa remake moun ke w te desann pi ba a, li pi wo pase w? Se moun, se ou menm menm ki te bakòp li san ke w pa menm konn. Ou pa rann kont si se ou menm ki mete l nan chemen pou l fè siksè. Si w wè yo pa pale w mal, si w wè yo pa kritike w, ou poko nan chemen siksè tande. Se de bagay. Si w wè yo pa kritike w, yo pa pale w mal, epi tou ou wè w poko pran echèk, fè yon rega pou wè si w pa pèdi. Depi w nan chemen siksè, w ap jwenn sa. W ap jwenn yo pale w mal, w ap jwenn yo lage yon pakèt vye bagay ki pa menm sanble w, ki pa menm, ou pa ta menm nan dòmi. Y ap mete w nan plas menm, menm nan dòmi ou p ap kanpe. Konprann? Sa vle di, sa mande fòs. Lè w wè w santi sa, mande fòs, fòs, fòs. Paske w nan yon konba, konba ke w nan konba ou ye a, se konba reyisit. Ou nan chemen siksè. Chemen siksè tout moun konnen, li pa fasil. Li pa fasil ditou. Ok? Chemen siksè pa fasil. Pou w fè siksè, fò w aksepte yo pale w mal, fò w aksepte ou pran echèk, fò w aksepte tout vye sòt de bagay ki ka pèmèt, ki kapab demanbre w, ki kapab de konsa, kòman m ta di sa, ki ka mete w, ki ta kanpe w sou wout ou menm. Bagay ki pou ta kraze moral ou, pou ta mete w di ke w p ap fè avanse ankò. W ap jwenn tout sa yo. Sa vle di, ou menm menm ki ou sispèk ou jwenn tout sa yo sou wout ou, ou di a, m pa gen chans. Epi, se lè m touche pwent sa, m jwenn plis moun pale m mal, e m jwenn plis pèt. W ap jwenn pèt yo. Ou konprann? W ap jwenn tout pèt sa yo. Men, pa bliye, ou nan chemen an. Si w santi w lwil kote w ye a, ou poko nan chemen. Lè w nan chemen siksè, w ap wè, w ap rete wè, ou p ap jwenn kòb pou peye kay, ou p ap jwenn kòb pou menm manje. M ap pale w de moun ki nan chemen siksè. M p ap pale w de moun ki chita, ki chita nil, ki pa fè ryen non. M ap pale w de moun ki ap fè siksè. Ou ka jwenn sa w. Le moman ou jwenn ou grangou, ou pa ka peye kay, ou pa ka. yo anvi mete w deyò lakay yo, bil nan mouda w, jan yo di l la, bil nan wò w. Ou konprann? Bil kay, bil dlo, bil kouran nan kò w. E pandansetan w nan chimen siksè. W ap travay. W ap travay. Epi tout bil sa yo nan kò w. Kòman yo fè soti? Kòman yo fè? Kounye a la, pa fè tèt cho. Remobilize, repase men nan pat. Repase men nan pat la. Repase men nan pat la. Se kisa l ye? Refòme pwogramasyon. Lè w jwenn tout sa, w ap travay, w ap fè siksè, epi w gen tout pwoblèm sa yo. Refòme pwogramasyon. Ok? Lè w fin pase men nan pat la, w ap santi w ap kòmanse rale souf. Ou konprann? Repwograme. Pwogram yo anpil. Depi w kòmanse fè siksè, pwogram yo vin double. E sa k fè gen yon pwovèb an kreyòl ki di w, lè w soti pi wo, ou pran pi gwo sou. Wi, li egziste. Lè w santi w ap fè siksè, pwogram ou vin plis. E w ka jwenn pwoblèm. Lè w jwenn pwoblèm nan, a, sa yo se, sa yo twò piti. Ti pwoblèm sa yo se trè banal. Epi ki ka pèmèt ou, si w pa met tèt ou an plas tou, ki ka pèmèt ou ou boulvèse. Men, depi w repwograme pwogram ou, ou repase men nan pat ou e pwogram ou, gade, w ap win. Konprann? W ap win. Paske siksè se pou moun ki travay pou sa. Siksè se pou moun ki gen konesans. Siksè se pou moun ki panse apre 10 an ki kote m dwe ye e ki kote m pral ye. E pa kòmsi m pral di w gen moun nan di apre 10 an, lavi reste menm pa. Wi, vi w ka rete menm pa. Men petèt li gen dwa fè bak ki jan l te ye a, si w pa fè yon efò. Ou konprann? Fò w panse di, a, apre dizan, dja, apre dizan, m dwe moun sa a. Menm si, menm si ou ka pran, ou kite kwa pran plis ke dizan an, men ou dwe mete l, imedyatman ou mete apre dizan m dwe moun sa, ou pral travay di pou moun sa. Aprann sonn sa. Ou pral travay di pou moun sa. Paske ou di nan dizan ou dwe moun sa. Poukisa ou nan ou fè menm klas a yon moun? Gad yon bagay ki vrèman grav. Ou fè menm klas a yon moun. Nou fè 2 premye ane. Nou desann sètifika ansanm. Nou fè nevyèm ansanm. Nou fè filo ansanm. Ok? Paran w te gen kòb pou peye pou jis tèmine ansanm avèk moun sa. Nou menm al nan menm inivèsite. Nou avanse ansanm. Poukisa moun sa li moun li ye a ou menm ou pa moun sa? Di m non. Se paske moun nan, menm si nou ka nan menm klas, nou avanse menm klas, ou te gen dwa fè pi gwo nòt pase m. Pi gwo nòt la se mwayèn ki pase a pou moun nan. Si te mwayèn, si te mwayèn 5 ki pase, a mwayèn 5 2 0 l, li toujou moute. Men, ou menm, ou menm mwayèn, mwayèn, ou, si yo te konn bay mwayèn 10, ou t ap jwenn mwayèn 10 la. Men poukisa ou pa fè efò a? Repanse w, repwograme w. Ok? Lavi an pa jan w panse a. Enben, nou pa pou nou kanpe ti videyo a. Yon pwochen fwa, n ap pale plis. Tchaw tchaw.